Nou sou plato Cleans TV Show, nou ansanm avèk Yo, Andy. Lizzie. Cleans. Nou vini ansanm avèk yon tèm pou nou, yon tèm kote m panse nou tout ka bay avi pa nou aprè, ki se, ki konpòteman yon moun ta sipoze genyen anvè mennaj li? Nou tout ki la a, nou gen pou n reponn, di sa n panse, sa n panse vrèman, san manti, sa n panse, just relax. W ap kòmanse? Yo toujou di les femmes d'abord. Non, non, bon. Antouka, kisa mwen menm mwen ka di, yon moun, yon kòmsi ou gen mennaj ou, e ou kapab, kòmsi, lè w ansanm avè l oubyen nenpòt ou pa ansanm avè l paske ou dwe gen respè pou moun ou ansanm avè l la. Pa egzanp, ou konnen mennaj ou fò w ba l respè. Fòk ou fè l santi ke l egziste, fòk ou ba l tan, fò w renmen l, kòmsi, kòman m te ka di sa, fòk ou anjoli l, m pa konnen, e fòk ou pran swen l antanke mennaj ou, paske gen lòt moun k ap tann, gen lòt moun ki bezwen l, ou konprann? Gen lòt moun k ap tann ou pèdi sa w genyen an. Bay si madanm mwen tande misye kap pale l tou renmen. Non, se non, se verite, gen lòt moun. Ou konn sa w ap di yo pou l pa pèdi madanm li tande. Serye, si madanm mwen tande w kap pale la, gen lòt moun k ap tann moun ki nan men w lan. Se erè l ap tann ou fè menm wi. Menm jan gon chante ki di gon lòt moun k ap tann ou pèdi l pou l pran l. Egzakteman. Sa vle di, lè w gen yon moun ou ansanm avè l, sa vle di ou dwe toujou kòman disponib pou li. Ou dwe toujou, kòmsi m te ka di w la, toujou ap ba l afeksyon, kòmsi pou kapte moun nan. Paske lè de moun chwazi ansanm, kòmsi nou echanje anpil bagay, youn oblije ap pwoteje lòt. Se selon mwen menm, m pa konnen pou nou. Ou konprann? M pa konnen sa w panse, Lizzy, sa yo panse, men selon mwen menm, se konsa m panse. Gen lòt bagay toujou m pa di paske gen lòt moun la nou ka pale. Men antouka men lè w ap pale konsa, pa kite madanm mwen tande fò. So, mwen m panse ke lè nan sans ou nan yon relasyon egzakteman fò w gen akò yo mouton. Nan sans akò yo mouton an se ke pou nou chak ka sipòte lòt. Pou nou chak ka konte sou lòt, sa vle di si l gon pwoblèm la pou ou pa di konsa ah gen lòt moun ki ri avè l, fòk ou la tou paske e pa lòt moun nan ki enpòtan pou li ou enpòtan pou li tou. Sa vle di si w avè l tou li trè enpòtan. M panse ke lè w nan yon relasyon fò w ba l fò w bay moun nan enpòtans li devan nenpòt moun. Sa vle di e pa lè nou nan sans se lè nou e sèl nou de a pou w di konsa a m renmen w non fò w ka devan moun ou di ou renmen l. Fò w ka devan moun ou di konsa ou ba l bo ou bo l oswa ou di konsa a m apresye w oswa m renmen w oswa sesi. So e pa nan sans pou e pa fò w pa maltrete l tou. Paske lè fanm nan wè wap maltretel la e lè sa lè yon moun pase devanl li bal yon ti mwen se kay fè tou piti yon ti afeksyon lap pase lap kite w lal avk lòt moun. Mwen m ni anpil bagay pou relasyon ka mache paske m pa bezwen yon relasyon pafè paske relasyon pafè pa egziste sa egziste wap toujou pa gen moun ki pafè wap toujou gen pwoblèm so men fòw ka ri ak moun nan fò moun nan ka meyè zanmiw fòw ka ri ak moun nan ou bay blag ou di tenten nenpòt bagay fò nan sans depi lè ou vini fò moun nan ka konn ki kote sa pral pou ka mete sa vle di e sa m panse mwen m pa konn sa Ou pa janm di m, ou pa janm di m. Map di sa aprè. Ya, kòman m te ka di sa? Selon mwen menm, daprè mwen menm, lè ou chwazi viv avèk yon moun, se viv, lè n di n ap viv ansanm, se viv youn pou lòt, se viv youn nan, se kòmsi se melanje tout bagay. Lè m di melanje tout bagay, anpil fwa, anpil erè nou toujou fè, anpil gason tou toujou fè, Kòmsi yo alèz a madanm yo sèl nan moman sèks la. Nan moman yap frape a, se lè sa yo chwazi alèz a moun nan. Lè sa l pa bon. Gen yon pakèt bagay kap pase nan kè moun nan, epi w wè, kòm te ka di sa, Stéphanie oubyen Majorie gentan konnen l anvan. Kòmsi bagay la pase nan kay la, e bagay la gentan kite kay la l pran lari, pandan ke l pat dwe konsa. Menm sa m ka di tout moun kap viv, lè w gen yon moun wap viv avè l, eseye chèche alèz avè l, chèche konnen ki moun li ye, kisa l vle vrèman. Ann di pa egzanp, ann pran Ou gen dwa ap viv avèk madanm ou, madanm ou renmen fi, men akoz jan w ye, akoz ou toujou ap pale fi mal nan kay la, li pa ka di w si l renmen fi. Fò w viv avè l, viv byen avè l pou l konprann sa. Ou konprann? li ka toujou renmen fi, montre l li nòmal pou l renmen fi. Pandan ke w ap, se, fò l nòmal pou ou vrèman. Pandan ke w montre l li nòmal pou l renmen fi an, epi w ka eksplike l men kijan sosyete a wè sa, men kisa k pase. Ou konprann? Lè sa a, n ap viv alèz. Ou menm, si w wè l pa bon, men li gen, li menm kounye a l pral ka fè chwa pou l konnen èske vrèman sa te bon oubyen èske vrèman sa pa t bon. Men mesye, kòmsi ann pa eseye viv tankou yon bèt nwa nan vi fi an. Ann eseye mete nou alèz, ou konprann? Fè moun nan santi l egziste vrèman jan sa dwe fèt lan. Yow, konsa m panse, si Klens ap koze avè l, yow, li p ap twò, li p ap twò, kòman m te ka di sa? Li p ap, eskize m, wi, li ka renmen misye, men jan w ye avè l la, si Klens pral eseye chèche fè sa w te konn fè, Klens p ap jwenn anyen pou l fè, se Non, e pandan n ap pale a, e pou m pa pran tout deba pou mwen, se ke gen yon pwoblèm ki toujou genyen, se lè de moun ansanm. Se mank de kominikasyon. Wè depi kòmsi nou youn pa ka kominike ak lòt, ap toujou gen de pwoblèm. Paske youn pa ka tande lòt, youn pa ka bese pou lòt. Depi w wè nou tout se towo, e yo toujou di sa, de lyon pa Men pa vle gen pou bese, nou ka pa nan menm nivo a tou. Non, tande, tande, lè m di bese a, fò w ka tande moun nan. Si w ap pale, m oblije kanpe, men si otan ke w ap pale mwen menm m ap pale tou, nou youn p ap ka konprann lòt. Ou konprann? Mwen menm, pou m fè yon rezime, mwen menm, pou m fè yon rezime de tout sa yo sot di, pou mwen menm tankou konpòteman nimewo 1 an pou mwen se respè. Paske depi nan yon relasyon pa gen respè, pou mwen menm li pa p rive okenn kote. Apre sa, se konfyans. Paske imedyatman pa gen konfyans nan relasyon an, gen deblozay. Egzanp, nèg la ka di w konsa, ah cheri m ap vini, m ap vini m pral wè tèl zanmi. Ah manti, nan fanm ou prale, nan lòt fanm. Ou wè l byen abiye la, li santi bon. Oh cheri, nan ki fanm ou prale la, nan ki fanm? Ou ka di m. Tankou depi pa gen konfyans, Pa gen respè, relasyon an pou mwen menm, li p ap rive okenn kote. Paske, menm jan Lizzie sot di an, pou pa gen maltretans, ok, pou yo pa maltrete, pou yo pa maltrete fanm yo. Maltrete fanm yo pa sèlman fizikman tankou lè w ap bat li. Sa k ap sot nan bouch ou tou ka fè fi a mal. Fason w ye ansanm avèk li nan kabann tou, Fòk a tankou la lè l nan kabann li santi l alèz e sitou fòk gen yon menm jan Chrisman te di fòk gen kominikasyon paske si pa gen kominikasyon gen anpil bagay si fi a li menm li pa ka di w li pral chache yon lòt moun deyò a pou l di l e imedyatman l chache yon lòt moun deyò a pou l di l moun nan tande l moun nan konprann li ou mèt deja di w pa gen fanm fanm nan deja kite w paske kominikasyon an li vrèman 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 enpòtan. E m vle rektifye yon bagay tou, e pa sèl gason ki maltrete fi. Non, tande, tande, sa vle di konpòtman, bon konpòtman, non, tande, non, tande byen, bon konpòtman pou yon moun dwe gen, ni pou fi ni pou gason, gen fi, ou ansanm avè l, malgre tout sakrifis ou fè pou li, pa janm renmen w. Pa egzanp la, imajine w gen yon mennaj, li grangou, Li di w li grangou. Ou menm ki gen sèlman petèt 100 peso, ou di, a bon m kouri achte yon manje pou li. Ou achte l epi lè w pote l pou li, swa nan mache vid, li panche. Sa vle di, sa w bay ou pral jete. M'en m di w konprann. Sa vle di, dèfwa tou, fòk kòmsi bagay la fò nou pa santre sou bò gason, e pa sèlman gason ki ta dwe konpòte yo byen, men fi yo tou, sa vle di, li se tou de moun yo. Ki pou konpòte yo byen youn anvè lòt. Ban m di w, le plus souvent tankou jan ap di fi yo maltrete gason yo, le plus souvent fi yo maltrete gason yo, se lè yo pa renmen gason an. Yo renmen avè w jis pou yon enterè. Li ka pa enterè konsey a, li ka pa pou lajan, li ka pou fanm, li ka pou nenpòt bagay, sòf ke li pou yon enterè. Depi fi a renmen avè w pou yon enterè, kwè m si w vle, menm jan yo konn di bagay nan rezo sosyo yo, menm fresko w ba li, l ap di w li pa glase. Kidonk, nan sans sa, depi fi a, li pa t renmen w, nenpòt sa w fè, li p ap janm wè l anyen pou li. Sèl pou enterè, wè, imedyatman ou fè yon jès ki, ann pran egzanp, fanm ki renmen lajan, li renmen avè w pou lajan, imedyatman ou pote yon voum lajan ba li, li p ap kontan, l ap pran tout afeksyon w genyen pou li sa, paske se sa k enterese l. E pa lanmou w gen pou li an vrèman ki enterese l. Men si w ta pote yon ti kal lajan pou li, diskisyon fèt. Non, tande, sa k fè m di sa, paske moun nan ka renmen w wi. Gen dwa petèt nan fason li eksprime l. Paske gen moun ki gen pwoblèm pou yo kominike. Alò, kominikasyon enpòtan. Se sa k fè m di sa, sa vle di, moun nan gen dwa li still renmen w. Men fason li reyaji avè w, kòmsi li rann ou malere. Poutan li renmen w, Anben, se sa k fè yo di nan yon relasyon fòk gen kominikasyon. Tout sa ki pa mache nan relasyon an, li nòmal pou rele mennaj ou cheri, m pa renmen. Si se fason w gade m nan m pa renmen, m di w cheri m pa renmen fason w gade m nan. Si w gade m twò di, gade m plis avèk dousè. Si w manyen m twò di, manyen m pi dous cheri. Menm sou sa, kòman m te ka di sa? Sou sa yo te ka di a, m tèlman la wè dyalòg la, dyalòg la se kle. Lè m di w se kle a, se menm jan an, kon pakèt erè, yon pakèt nèg toujou fè, ki se kisa? Lè nèg la wè Lizi nan lari, lè nèg la wè Rebeka nan lari, malgre medam yo toujou bèl. Men madanm nèg yo pafwa konn pi bèl wi. Men akoz kòmsi lè yo wè Lizi, akoz yo gendwa yo gentan abitye a madanm yo, kòmsi yo fè twòp tan a madanm yo, yo pa pran tan pou yo di madanm yo cheri ou bèl. Si moun nan, pa egzanp, pandan moun nan bèl la ou di l bèl, si w wè yon maten l leve tou di cheri, fò w di cheri m pa konprann ou, si w wè l pa bèl nan je w, cheri fò w di cheri ou pa konn konsa, sa k pase? Baby m pa konprann ou. Lè sa, ti rad ou konn wè lè l mete k fè w byen an, w al chèche l pou li. Si l sal, pa gen pwoblèm pou lave l pou li tou. Paske lè w wè l sou li, yo, sa fè w byen. Anben se konsa, anpil fwa, nèg la konn ap viv nan kay madanm li, li ret ap veye Stéphanie, Marjorie, Lizzie. Kòmsi l pa vle yo, li pa menm pran tan l menm. Epi lè menm m ap pase, pa egzanp, m vin fè yon djòb lakay li pou li, m wè madanm li. Ti afeksyon m bay madanm li nan moman m ap fè djòb la sèlman. Pafwa se pa paske m pi jènjan ki mari l la non, men pafwa se neglijans nèg la pote lakay li a. Sa vle di tout, m konnen gon pakèt patnè m ki pral gade m la, gon pakèt k ap tande m, mesye pran swen madanm nou, pran swen sè nou, pran swen moun ki enpòtan pou nou, paske viv a 2 se yon bèl bagay li ye, se yon gwo bagay li ye. Lè n ap viv, ann viv ansanm. Wi, sispann gade sou madanm entèl, madanm Bibi, madanm Nandi, madanm Nana. Manyen jere madanm nou, manyen mete l anfòm, manyen mete l bèl. E pa sèlman lè nou achte yon ti rad deyò a pou li, pou l met sou li nou wè l bèl non. Lè w gade l tou di l je t'aime, l ap fè yon ti souri sou vizaj li, l ap bèl fanm. Men fò w renmen l vre. Bon bagay tou. Wi, fò je t'aime nan pa ladan. Bon bagay tou, e souvan fwa fi yo konn plenyen pou sa, e pou konpòtman mesye yo pa rapò avèk lè yo t ap koze avèk lè yo fin renmen. Men m toujou di yon bagay tou, se ke si yon bagay pa nan men m, fòs m fè pou m pran l nan, se pa fòs sa m pral fè pou m konsève l. Sa vle di fò fi yo konn sa tou. Men pandan m ap di sa, fòk gason yo toujou kenbe bon konpòtman. Non, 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 m konnen. Non, tande, fòs m fin fè pou m pran l nan, se pa li m ap fè pou m konsève l. Men, m oblije toujou fè fòs pou m konsève l. Sa vle di fi a, l ap toujou wè si nèg la te konn pale avè l de, kòmsi m te ka di, katrè nan aprèmidi pou jis nan katrè nan maten, fòk li konnen lè w vin mennaj nèg la, li p ap fè menm bagay la. M'en si w konprann. Non, paske lè w ap koze ou gen anpil pawòl. Non, men fòk Lè gason ap koze yo gen enèji pou di. Non, men nèg la, men sa m ka di. Pou mesye yo, y ap toujou kenbe enèji pou yo save madanm yo. Ou konprann? Kòmsi toujou bay afeksyon, toujou rele nan telefòn, mande l si. Men, fò n konnen li pa pral fè menm bagay la ankò, li p ap soti de katrè nan aprèmidi al nan katrè nan maten ankò, li p ap ka fè l. Paske w deja pou li. Men l ka toujou fè sakrifis kote ke katrè a minwi. Kouman m di w konprann? Sa vle di mesye yo dwe toujou kenbe yon abitid avèk mennaj yo. Paske tout tan w ap ba l espas vid, l ap konble l avè w. Ban m di w yon bagay. Sa w di a gon bagay ladan l tou, men kounye a la menm gon bagay tou pafwa m konn pa renmen nan medam yo. Se sa k fè m ka felisite madanm mwen. Pou ki rezon? Medam yo konn gon bagay, lè yon nèg ap koze avè yo, yo toujou nòmal, yo toujou, kòm m te ka di sa, men yo toujou o talon. Men depi nèg la fin renmen avè yo, tou lage kò a. Yo, kòmsi, wi, tankou men, sa vle di kenbe m pa ka konprann, kòmsi m pral eksplike nou sa, mwen menm gen madanm mwen, m poko janm pase yon jou m pa wè l bèl nan je m, m pa konn sa k fè sa non. Tout tan, kòmsi m toujou wè l yon jan, m pa bon, m pa konnen, m pa konn se paske m renmen l, m pa konnen, men nan je m toujou wè l move, m pa konn sa k fè sa vre non. Men poutan m konn tande gen nèg k ap plenyen, yo gen patnè m ki konn rele m, m tande m pa konn sa k pase men jan m te wè fi a te ye a, e pa konsa m wè l ye. Yo, m di misye swiv pou wè, m di petèt ka gon pwoblèm, m di si gon bagay ou ka rele l pale sa avè l, sa vle di medam yo, bon m pa kwè Becky ap isi konsa, men medam yo sa vle di fò nou jere sa, paske medam yo gen dwa gon jan. Nan moman yo fèk renmen a nèg la, y ap pran swen nèg la, pran swen vant nèg la, pran swen, kòmsi pran swen nèg la nòmalman. Men 2 jou, 2 semèn pase, men a tout bagay gentan gaye nan kay la. Lè nèg ap vini, yo te konn fè bèl ti travay, mete yo byen bèl, a tout bagay gentan gaye. M ka konprann yon jou ou kòmsi ou pa kapab. M ka konprann ou fatige, m ka konprann ou malad tou, ou gon pwoblèm. Ok, m ap ede w la, m pa gen pwoblèm. Men depi kòmsi m wè se sou lage kò ou ye, se sou enteresant ou ye, lè sa a, yo, ann serye. M oblije fè nas deyò. Kidonk nan videyo sa n ap salye madanm Dandy paske se yon bon fanm, yon bon fanm total kapital. Non serye, sa, medam, pa nou manti. Non, se menm jan n ap di a, se konpòtman anvè moun ou avè l la. Sa vle di si li bon pou li. Yo, fò w ka di l. Fò w ka di l. Ou konprann, fò w di moun nan ke l bon. Ou konprann? Se pa yon lòt moun ki pral di l ke l bon epi sa pral fè tèt li. Ou konprann? Epi pou l, pou l. Wi, m konprann. Ou konprann? Sa se plis yon neglijans vè fi a. Paske fi a just fè yon neglijans nan relasyon an. Non, men se konpòtman sa. Pandan m ap di nou sa. Jwe pou genyen. Nou konn yon bagay nou pa ta panse nan, sitou nan relasyon, pafwa ti bagay ou wè k parèt piti an, sa w pi neglije a, se li k pral echwe w. Se li k pral koule w. W ap antre nan kay la, ou konn fi a renmen cake, ou pa, kòmsi moman pou achte ti gato a pou li an, ou pa achte l la, gen lòt ki konn achte l chak jou wi. Li do di w achte l pandan w sou wout lan, yon ti neglijans la epi lè sa l anvi manje l. Yo men ann serye, si l anvi manje l. Si pa gen posiblite a l ap konprann sa, men si gen posiblite a, fò l ka jwenn li. Sa vle di, mesye, toujou pou fè sakrifis pou moun nou renmen, toujou mete nou fason pou n viv a moun nou renmen, paske lanmou se bèl bagay. Nou ka toujou di konsa ke tout moun k ap gade nou la, se ke fi kou gason, ou dwe gen yon bon konpòteman avèk moun ke w ye. Sa vle di, toujou ancheri l, toujou ba l respè, afeksyon. Pil love, pil love, pil love. Yo. Sa bèl. Ou menm k ap gad videyo a, ou menm k ap gad videyo a, pa neglije kite kòmantè w di ki konpòteman ou wè yon moun ta sipoze genyen anvè mennaj. E ba l like. Pa sèlman sa, ou ka di sa w wè nou pa di, paske gen bagay n ap di la, gen nou pa di tou. Ou konprann? W ap kòmante, like, epi n ap reponn. Mesye, renmen madanm nou, bay madanm nou love, paske lè kè ti kwaze avè l, l ap fè tout sa n pa ka fè. San n pa bliye pa gen moun ki pafè.